Mwen gade 2 match Ayiti nan 2 dènye match li jwe la yo. Mwen te satisfè. Yonn ki fèt. M se yon moun ki ekstrèmman egzijan. M te satisfè. Ekip ayisyèn mwen t ap gade kont la Tunisie an, dayè li pa gen dwa pèdi. Li te, notamman an dezyèm mitan, li dominatè. Nazon jwenn 1 a 1. Kout tèt la. Ya, 1 a 1 sa ye. Kèlkwa kote li mete l la, fò l gòl. Dezyèm match kont Island lan, ki pa yon move ekip tou, m te twouve ekip ayisyèn nan trè bon pa moman. Kounye a, se vre Island avèk la Tunisie, se pa, se pa, se pa. E vant mou foutbòl mondyal la? Ya, se pa wo nivo nèt foutbòl mondyal la. Men kanmenm se de nivo aseptab, pi wo ke Ayiti. Sa fò nou dakò l. Si m wè Ayiti kapab jwe byen devan yo, e èske m ka kouri di antrenè a pa alawotè? M pa konnen. Paske m pa t wè ekip la avan. Se pandan li rive nan faz li ka kalifye a mwen m kòmanse gade l. Paske m pa t janm kwè, m pa t janm te konn gade. Men ekip mwen ap jwe eliminatwa a avèk ekip ki jwe 2 match avan nou pral jwe 2 pwochen match la yo, m pa gen twòp bagay non m repwoche ekip sa. Men sa k rive, sa k fè mwen menm, d'une part, mwen dakò avèk Kimberly paske Sébastien Migné te bay anpil dout nan eliminatwa koup di mond lan. Anpil, anpil dout. Gen yon kote ou di, anndan federasyon an, misye se yon ti fil ki te kenbe l. Lè n fin pran 3 a 0 a nan men Kont Honduras la? Tout moun fache. Wi, tout moun fache. Lè m pale tout moun fache a, m pa pale de fanatik yo non. M ap pale yon moun anndan federasyon an fache. Paske pa bliye, misye modifye ekip la avèk 5 chanjman pou l ta jwe match sa a. Epi n pran 3 a 0. Men non, men non, men non, m ap di w. Li ka fè yon movèz lekti. M ap di w, sa, li fè yon lekti taktik. Pa egzanp, mwen panse ke misye, lè nou, premye gòl, Roody t ap pale de sa yon lè, premye gòl nou pran an, yo fè yon pas lonjitidinal, yon pas fwontal nan do aryè a. Se tankou gòl wè Barcelone ap pran yo. Ekip lan ap jwe wo san ke pa gen okenn pressing. Ekip la ap jwe wo. Ekip la ap jwe wo. Donk mwen panse ke taktikman, lekti taktik misye te fè pou l jwe match lan, misye kapab fè erè ladan l. E kòm nou menm nou pa antrenè, n ap analize, men nou kapab wè efektivman. Sa yo te repwoche misye. Hein? Yo te repwoche misye ke ekip lan t ap mache, li t ap fè viktwa paske pa bliye avan match Honduras lan, Ayiti te elimine nan tèt. Se Honduras ki vin mete nou atè. Sètadi, ki jan yon ekip ap mache byen epi ou parèt ou fè 5 chanjman ladan? Bon, kounya, ann pa gaspiye saliv, JB, ann pa gaspiye saliv sou sa k pase a. Mwen, m ap di kounye an la, men pa rapò a sa ou di avanse a, sèl bagay yo ban m sou misye, paske mwen m pa ka nan, nou pa ka nan, paske bagay yo rive vit sou aktè yo, e dèfwa pawòl yo, lè yo bon, yo ranje yo, men lè pawòl yo pa bon, sa deranje yo tou. Donk mwen menm, m ap pran prekosyon pou m pa di nenpòt bagay sou moun nan kesyon sa. Bon bagay ou pale pou fè moun plezi tou non. Men, non, m p ap fè moun plezi. La, m gon eleman, m gon eleman yo ban mwen kòm enfòmasyon yo ban mwen, yo di misye veritableman manke pway nan ekip la. Se vrè. Sa di ke, se kòm ta di w, ou gen enpresyon ke misye genlè se yon bagay bonas, eksetera. Marjorie Célestin k ap tande nou, m ap, mèsi Marjorie, m salye w. Donk, misye bay bonas, misye manke pway. Donk mwen menm, Roody sot di li, misye kalifye ekip li. Donk sa se yon ti enfòmasyon yo ban mwen. Bon, jodi an, si nou gon estrikti, nou refè achitekti, estrikti teknik ekip la, efektivman nou mete moun ki la, eksetera, pou regle bagay yo, avèk yon repatisyon tach trè, trè eklere, an moun de byen, mwen panse ke nou kapab konpanse defisit sa n rele yon nèg ki pay nan pway li pou mennen ekip la. Men kòman bagay lan ye? Sa li valab pou tout kote nèt. Plis w ap fè siksè, se plis y ap tann ou. Kounye a, kisa k fè w fè siksè? Salomon, m pa t kite l konsa, ou pa bezwen nwi l non. Nou toulè kat la sou ekran la, ou pa t kite l konsa. Kisa k fè w fè siksè? Se dabò konpetans ou. Bon, mwen anvi di disiplin ou anvan. Epi konpetans ou. Nan ka seleksyon nasyonal la, jodi an la, gras ak gwo travay ke Federasyon Ayisyèn nan fè avèk Komite de Nòmalizasyon an, nou, mwa apre mwa, nou genyen de nouvo jwè nan tèt seleksyon an. Sa vle di ki vin jwe pou Ayiti. Sa vle di mwa apre mwa. Sa vle di ou kòmanse Casimir, Jean Ritner Bellegarde, lòt jwè vini, nan mwa de mas la nou gen Isidore, nan mwa jen an la nou gen Dominique Simon epi Lenny Joseph. Donk nivo a vin ogmante. Ki di nivo a vin ogmante, vin gen plis egzijans. Se menm jan tout gwo klèb ap gade kòman yo kapab ranfòse yo pa de trè gran teknisyen pou yo fè rezilta. E sa li valab pou tout gwo seleksyon. Sa di si n ap fè yon parantèz, paske depi bagay la pa Ayiti se parantèz la pou m di wi, paske li p ap ka long. Sa k fè Langletè al dèyè Tuchel? Ann di al dèyè yon antrenè etranje. Paske yo jije kalib jwè ke yo genyen yo, antrenè anglè yo pa gen dimansyon pou mennen kalib jwè ke Langletè genyen yo.